Yo, m gon patnè m baz k ap vin kote m la. Misye pa pale menm lang avè m. M konnen w chawa w ye baz, pa fè kaka. Ah monchè man. Kòman, bon, misye pa pale menm lang avè w, kòman w ap fè konnen la, kòman w fè konnen l ap vin kote w? Ah monchè, sou rezo a nou kwaze men. Ou konnen m konn ap fè live, misye toujou ap sipòte m, ap voye kado. Epi m ekri misye m ba yo, sèlman misye pa pale menm lang avè m. Ou konnen, ak Google ou ka pale nenpòt lang a moun. Ah, men pa gen pwoblèm monchè, jan w di a, Pa fè chawa. M pa fè chawa. Ok baz. Alèz. 10 minit aprè. Yo, sa k gen la? Men misye, men. Ah, gyèt, ki lang sa? Yes, yes. Ki kaka lang sa? Ki kote w soti menm? Ah bon m di nèg la pa pale menm lang avè w men w ap poze kesyon men. E pa misye di men masisi m ye? Non men e pa sa l di men, li pa pale menm lang avè w men, yo poze. Kiyès ki masisi a? Hey mesye!